bezwen pastè Préval anpil anpil. M bezwen minis sa yo anpil anpil. Fò gon bagay pou ke yon anfan kapab konsi. Wi. Il est vrai que Joseph pa t gen relasyon avèk Mari, paske lanj la di l, ou pa bezwen pè pran Mari kòm epouz. Men, il est vrai que Mari te ansent. Li pòte yon bebe kòm les autres femmes. Donk, Jezi te gon kò. Li leve, li grandi avèk kò a devan tout moun. Il est vrai ke li pa t menm jan avèk Adan. Adan te fèt un homme complet, men Jezi te oblije grandi an sajès e, kòman l di, an gras pami lèzòm. Donk, Jezi te gon kò. E se avèk kò sa a li te mouri. M pa tande w sou kò sa a. M di sa deja, wi, pastè. Ou pa di anyen de kò sa a. A ki kò? Mwen di si li pa t pran kò sa a, li pa t ap ka mouri pou nou menm. Li soufri, Labib di konsa, li aprann lobeyisans pa les choses qu'il a souffert. Nan Ebre chapit 2 a, li di konsa, de même que les enfants participent au sang et à la chair, li menm tou li patisipe au sang. A ki kò Jezi te monte? Kò l te pran nan Mari a. Kò l te pran nan Mari a. Kò l te pran nan Mari a. Sa k te rive kò sa a? Sa k te rive kò sa a? Kò sa a, alò, mwen renmen jan m konprann li. M konprann ke kò sa a, il est vrai, lè m te nan òganizasyon, yo di se sèl mak ki sot sou latè ki nan syèl la, se mak ke yo te kloure Jezi. Men pa la compréhension de la parole de Dieu, mwen konprann ke se kò li dezentegre. Li dezentegre pandan Jezi monte, ap monte nan syèl, kò a dezentegre, epi kounye a Jezi pran kò selès li, epi se avèk li, li monte nan twazyèm syèl. Alelouya! Li gran! Alelouya! Alelouya! Oh, alelouya! Alelouya! Oh, alelouya! Alelouya! Gran! Bondye li gran! Donk, men, plizyè frè yo te, m pa konnen. Toutfwa, pastè Joel ap gen pou l di yon mo kanmenm. Paske tout ministè a ta renmen pou pastè Joel di yon mo anvan l ale. Nou p ap di kisa pou l di, men fò l di yon mo. Sinon ke reyinyon an p ap fini. Se sa ministè a di. Si pastè Joel pa di anyen, tout moun ap ret la jis. Donk, fò pastè Joel di yon bagay anvan nou fè l ale. Alelouya. Yo vle pou m di quelque chose, m kapab di yon bagay. M kapab di gloire à Dieu epi m chita. M ap gade nou la jodi a. Depi yè, m ap gade nou avèk atansyon. M ap mande m èske se nan rèv mwen ye? E repons la se si ke m pa ap reve. M anfas yon reyalite, mwen anfas yon fèt akonpli. Mwen di tou sa pou m di ke m sonje premyè fwa m konnen Leyogàn, se te nan yon sitiyasyon difisil. M te kantone nan yon zòn ki rele Gantye. Epi, relijyon ke m te ye a retire mwen, yo voye m al Lagonav. M te ap fè vayevyen Lagonav, m al pran swen legliz lan. Epi yon jou, m te sòti Pòtoprens, nan yon aprèmidi, nou fè tout nwit la sou lamè a. Nou fè tout jounen lelandmen sou lamè a. Epi, li te vè lè 7 è di swa, nou wè Pwent a Rakèt kote nou t aprale a. Epi gon gran van ki leve. Aprè yon ti tan, li pran batiman an, lè sa a se te vwalye. Epi van an te sòti pou l tiye nou tout nan vwalye a. Ilèvrè ke se te yon gwo vwalye ki te gen anpil chaj ladan ni, bèt, eksetera. Yo lage enpe bèt nan lamè, men sa pa t anpeche aske van an te prèske koule batiman. Lè ou gon, sa yo rele, kòman yo rele vwal sa? Vwal devan an. Fòk la. Fòk la chire. Se sou fòk la sèlman yo te ye, epi fòk la chire. Epi batiman an fè wout li vle. E finalman, lè l pral jou, nou tande yo di nou anfas Leyogàn. Sa se silandmen, wi. Batiman an gentan vire avèk nou sou lamè a, fè tout wout li vle. Le sirlandmen, nou vin ateri nan yon zòn pi ba a la, ki rele Sayira. Lè nou rive nan zòn sa a, batiman an echwe. Epi yo di tout moun degaje nou pou nou fè tè. M pa konn naje. Te gen yon moun ki nan batiman an ki te tande m ap priye. Epi l di, ou menm genlè se yon ti pwotestan ou ye. Genlè se ou ki fè nou pa mouri. M ap ede w, m ap mete w deyò. Epi l lage kò l nan dlo a. Epi l di, moute sou do m. Epi l naje, l mete m deyò. Alelouya! Sa se premyè rankont ke m te fè avèk Sayira. Kounye a, pou m sòti anba bò lamè a, tout afè m pèdi, m pa gen kòb, fò m rantre Pòtoprens. Kounye a, m rete bò wout la, m tann, epi jiskaske m jwenn yon machin, m desann nan yon zòn ke m ka jwenn yon moun ki zanmi m. Epi m ale nan kay la, m prete kòb, m peye machin nan. Sa se avan m jwenn kò a. Kèlke tan apre, m ap tounen nan kò a kounye a, m vin nan kò a. Lè m vin nan kò a, pa t gen wout. Tande minis yo fè mansyon sa a talè a. Pou te sòti Pòtoprens pou vini Leyogàn, Sa te pran nenpòt 3 zè de tan, 4 è de tan, 5 è de tan, lè wout la vle. Jan l vle a. Premye kote nou te kòmanse reyinyon an, se te nan yon legliz deyò a, ki rele Ebenezer, ki te legliz pastè Remus Abouet. Apeprè 2 mwa de sela, apre, Remus kite kò a, nou pa ka tounen nan legliz la ankò. Leve men nou, louwe Lesenyè pou sa k ap pase la a jodi a. Nou sot lwen pou nou rive la. Simeyon te di fò nou rann aksyon de gras a Dye. E se sa n ap fè. Yo mande nou legliz la. Lè sa a, apèn yon 15 a 20 moun ki te asiste kou a, paske pastè Nick pa t ko popilè nan zòn nan. Remis kite nou, e li anpeche tout lòt predikatè yo vin tande pastè Nick. Men te gen yon pastè ki te rele Dauphin, André Dauphin. André Dauphin di, si Remis kite nou, n ap resevwa nou nou menm. Epi nou vini lakay André Dauphin, devan la a, m wè legliz la la a, y ap remodle li. André Dauphin kenbe nou la pou yon ti tan. Lè pastè Nick kòmanse anseye la parole de Dieu, André Dauphin leve kont nou. Kounye a nou pa gen kote. Kote w wè nou chita la, nou sòti de la grande tribulation pou nou rive la jodi a. André Dauphin mete nou deyò. Men nou te gen yon pastè ki te rele Oxygène Polistin. Ki te avèk nou. Li di, m ta resevwa nou lakay mwen, men misyon an p ap dakò. Paske pastè Nick la gen renome fo pwofèt. Depi misyon an ta konnen ke nou lakay mwen, se pastè Nick la, y ap revoke m. Nou di, pastè, èske w ka kite nou fè sèvis jodi a sèlman? Pastè Nick dakò, epi n al fè sèvis. Pastè Nick kòmanse mete lapawòl atè, mete lapawòl, mete lapawòl, mete lapawòl. Pastè Dauphin di, pastè Polistin di, a, si se konsa sa ye, nou mèt tounen ankò mèkredi. Mèsi Senyè. Mèkredi nou retounen ankò. Kontinye preche, kontinye preche, kontinye preche. Nou fè 3 mwa, n ap vin Leyogàn. Nou fè 4 mwa, nou fè 5 mwa. Finalman, chèf misyon an konnen. Yo voye envestige pastè Polistin. Epi jou envestigatè a vini an, se te yon jou mèkredi, pastè Nick te la, epi envestigatè a chita. Epi pastè Nick ouvè reyinyon an, nou remèt li, pastè Nick kòmanse anseye, misye di, o. Enben, sa y ap di a, nou pa janm tande pawòl sa a avan non. Kite nonm nan preche. Nou te rete a Polistin pandan yon long dire de tan. Avan Vin gen yon pwoblèm ki soulve, nou t aprale kay yon pastè ki te rele Senfò Klèvo, ki te anba a, men nou pa t ka ale la. Finalman, nou pouse pou Kafou Difò. Maurice Cazaux di l ap fè plas pou nou. Mezanmi, se yon long istwa. Men nou jodi a. Konbyen moun ki kontan w la jodi a? Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè dèske w apiye pèp ou. Mèsi Bondye dèske w ap beni konvansyon sa. Yon grann konvansyon. Mes frères, nou felisite nou pou bòn kolaborasyon ki genyen nan zòn nan. M t ap gade jodi a, m regrèt pastè Frédéric Badio ki kite nou, devanse nou. Se li menm ki te moderatè nou nan zòn nan Leyogàn. Jodi a l pa la, men nou kenbe travay la. Nou pèdi, nou pa wè pastè Magloire Jean Louis. Ce sont des regrettés mémoires. Nou pa genyen yo, men travay la ap kontinye. Lè Paul Lerbout te mouri, aksidantèlman, nou te panse ke Leyogàn t ap kraze. Men glwa a Dye, le Senyè ba nou pastè Colbert, ki kenbe travay la. Donk nou beni. Leyogàn beni. Gran Gwav beni. Ti Gwav beni. Gen de grann reyinyon k ap fèt. Nou beni Bondye, nou la jodi a. Louwe Bondye pou pastè Olga. E les jeunes ministres ki avèk nou. Jodi a, y ap onore nou. Nou pral onore mwen menm, pastè Gracius, pastè Siméon. N ap priye pou lòt jèn minis yo. Pastè Almanor, Pastè Brisma, Pastè Dupuy. Pou yo pran sa o serye. Gon moun ki te di, nou p ap travay pou enterè pèsonèl nou. Se sa k fè kò a rive kote l ye jodi a. M swete mesye sa yo derape sou menm lanse a. Pa wè tèt yo, men wè kò a. Pa wè legliz yo, men wè legliz kò a. Travay nan kò a. Ilèvrè ke nou poko prale, men nou ta renmen wè yo ap travay ansanm. Nou ta renmen wè yo ap kopere youn avèk lòt, san friksyon nan mitan yo. M konnen ledyab pa vle sa. Pou yo wè moun ap travay ansanm. Pou yo wè legliz ap avanse. Men n ap priye. Lapriyè kraze tout baryè. Donk n ap egzòte frè nou yo. Pastè Almanor, Pastè Brice, Pastè Dupuy. Tou pa pwason pa rantre nan nas. Paul di, c'est une tâche qui m'a été confiée de prêcher l'évangile. Levanjil kò a. Bati kò a. Reste nan kò a. Priye pou kò a. Soufri nan kò a. Gen soufrans ladan l. Gen soufrans ladan l. Men benefis la, Se lè nou wè pèp Bondye a reyini konsa. Oh, mèsi Jezi, ou pa t mouri pou ryen. Nou fè tout jounen an n ap pale de Jezi. N ap pale de la résurrection. Et le plan de la résurrection, se chemen pou nou wè Jezi fas a fas. Konbyen moun ki ta renmen wè l fas a fas? M pa t la lè Jezi t ap mache sou latè, men m gen chans pou m wè Jezi. E se sou sa n ap travay. Se sa k fè w la depi maten. Ou se yon gran pèp. Se sèl pèp kò a k ka chita konsa. Minis kò yo ka chita konsa, an lòd, an òd. San nou pa pale. Mwen nan kòtèj prezidansyèl, kote moun ap pale, prezidan ap pale, epi moun ap pale dèyè. Ap fè bwi. Kounye a avèk la demokrasi a menm sa pi rèd. E m kontan pou lòd ki genyen pami nou. Prensip, amou nou genyen youn pou lòt. Jan nou devwe pou nou travay ansanm. Sa ankouraje nou. Ankouraje Gracius. Gracius, si w ta ale, sa t ap fè nou mal anpil. Men nou kontan. Vòlè kase bank la, men bwat kòfrefò a rete. Louwe Lesenyè pou sa. Kontan m pami nou. Kontan m pami nou. Kontan m Leyogàn. On vil ki gen yon gran souvni pou nou. Se dezyèm kote kò a anseye. Levanjil kò a. Pastè Nick Quick, pile Ayiti. On mwa l fè Kwadèboukè. Donk, se mouri lontan. André Chérubin mouri lontan. On gran istwa. Kontan nou la. Konbyen moun ki kontan la? Beni Bondye nou la. Donk, Senyè beni nou. E Senyè avèk nou. E Senyè kenbe nou. E Senyè ankouraje nou. E Senyè fòtifye nou. Louwe le Senyè. Nan Sòm 95, vèsè premye a, li di, Vous tous, habitants de la terre. Sa li di? Hein? Vous tous, habitants de la terre, venez et chantons avec allégresse. Alléluia. Se sa nou te vin fè. Se sa n ap kontinye fè. Demen, si Dye vle, n ap kontinye louwe le Seigneur. Donk, m kontan m avèk nou. M beni m avèk nou. Senyè gade nou. Senyè kenbe nou. Kenbe nou nan kò a. Se pa kenbe nou vivan sèlman non. Men kenbe nou nan kò a. Pou nou reste nan kò a. Evolye nan kò a. Pratike ansèyman sa yo. Pou nanm nou kapab jwenn yon rezireksyon. Sa se pli grann rezirèksyon ki genyen. Se la résurrection de l'âme. Paske Bondye pa enterese nan kò nou, men Bondye enterese nan nanm nou. E nou di Bondye mèsi pou Jezi l te voye. Pa t tande pastè Olga te di anyen konsènan lavi e limòtalite ke Jezi te pòte. Konprann? Sa pa t gen. Men nou kontan. Nan tout grandè Moyiz, Abraram, Izaak, Jakòb, youn pa t pwomèt nou lavi etènèl. Men lè Jezi vini, lè Jezi vini, tout moun di lè Jezi vini, lè Jezi vini, li di, m ap ba nou lavi e limòtalite. C'est lui seul qui possède la vie et l'immortalité. Lui seul. Sa vle di Abraram pa ka bay imòtalite. Sa vle di Moyiz pa bay imòtalite. Sa vle di Eli pa pote limòtalite. Men Jezi pote limòtalite. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Li pa t vrèman pitit Jozèf. Men li kite glwa li. Jan 17 di li kite twòn li. Li kite glwa li, li desann vin nan mond la pou l rachte mwen menm avèk ou. Mèsi Senyè. Mèsi Bondye. Pou nanm nou. Rachte nanm nou de lanmò. Se sa k fè li enpòtan pou tout moun ki la, tande vwa pastè Olga maten an. Nou dwe resevwa le batèm di Sentespri. Pa kite reyinyon an fini. Si w poko resevwa li, pou Bondye ba ou l. Li genyen nan labondans. E l ka vèse l sou nou. O non de Jezi. Mèsi pastè yo. Mèsi pou bèl reyinyon sa. Se pa yon dènyè. Ap gen lòt toujou. Lòt bèl reyinyon toujou. Donk nou kite Bondye ale avèk nou. Kite Bondye kondwi nou. E l ap beni nou. M ap di mèsi a mèt plas la. E pou nou l te fè l. Li egzakteman bon pou nou. E demen si Dye ve, petèt li ka gen moun anlè a. Bondye beni nou. Konbyen moun k ap priye pou mèt plas sa? M te tande yon pastè di, priye pou l fini ni. Bondye beni nou. Mèsi pastè Michelin. Clédo. Clément. Pastè ki kowopere ansanm pou fè reyinyon sa. Bondye beni nou. Pastè Jafè, mèsi anpil. Se konsa lè yon moun jèn. That's how it is when you're young. E ou pa panse a anyen. You never think of anything. Ou ka monte sou do kay la. You could go on the top of the roof. Epi ou vole atè. You could jump down. Epi w ap montre jenès ou. And you showing the youth, your friends. Men nou pa bezwen ri m non. You shouldn't laugh at me. M ap tann ou pi devan. I will wait for you further. Paske se vini w ap vini. You just coming. Donk nou kontan ou jèn. So I'm glad that you are young. Jèn yo. The young people. E se legliz de demen. The church of tomorrow. E nou menm ansyen yo nou prale. You, the elder, you are gonna leave. E men jèn yo ap rete dèyè. But the young people will stay behind. Y ap kontinye travay la. They will continue the work. Si nou travay byen. If you work well, Si nou renmen Bondye. If you love God, Si nou konsidere Bondye. If you consider God, E pandan m sou liy sa a, As I'm on this line, m ap pral li, I'm going to read, Sòm 60, Sòm 78. Psalm 78. Can you read Psalm 78 for me? Is it 78? Mon peuple, écoute mes instructions. Wi, li di, mon peuple, écoutez mes instructions. My law, incline your ears to Prêtez l'oreille aux paroles de ma bouche. Prêtez l'oreille to the word of my mouth. aux paroles de ma bouche. Sa se pou jèn yo m ap pale. This is for the young people I'm speaking for. Aux paroles de ma bouche. The word of my mouth. E yo di, an Ayiti, yo di bouch granmoun santi. Say, the mouth of the Men pawòl yo pa santi. is stinking, but the word is not stink. Pawòl yo demere. The word dwell. Pawòl yo dò. The word are golden. E koute jèn yo. Listen to the Koute youth. timoun yo. Listen to the children. Men koute. But listen. Mentnan. J'ouvre la bouche par des sentences. Mwen pale pa des santans. Open my mouth in parable. Je publie la sagesse des temps anciens. Pa bliye, m ap pibliye la sagesse tan ansyen yo. Ce que nous avons entendu. M ap pibliye sa nou te tande. Ce que nous savons. M ap pibliye sa nou te konnen. Ce que nos pères nous ont raconté. M ap pibliye sa papa nou te rakonte nou. Nous ne le cacherons point à leurs enfants. Nou p ap kache yo a timoun nou yo. Donk, se pastè Milo, li la. N ap di a jenerasyon k ap vini yo, se pou yo louwe Bondye. Jodi a, moun pa vle louwe Bondye. Yo louwe Bondye, yo louwe tout bagay. Men yo danse nan madigra, yo danse bal, yo danse vodou, e yo danse djaz yo. Men yo pa vle louwe Bondye. Yo pa vle danse devan Bondye. Yo, si w danse devan Bondye, yo panse ke w anatèm. Si w leve men w, gen legliz ki pa leve men yo pou adore Bondye. Donk, nou bezwen adore Bondye. Nou se pèp ayisyen. E Ayisyen konn adore. Si w pa adore Bondye, w ap adore Bwa Kayiman. Si w pa adore Bondye, w ap adore Satan. Ou pa ka sèvi de dye. Men se pou w sèvi yon sèl Bondye. Se pou w renmen Bondye sa a. Se pou w sèvi li. Se pou w fè aksyon pou li. N ap prale pi lwen. Nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel. N ap pral di a jenerasyon k ap vini yo, se pou yo louwe Bondye. Et sa puissance. E n ap pale yo de pwisans li. Et les prodiges qu'il a opérés. Pwisans Bondye, pwodij ke Bondye opere. Nou se yon, n ap sèvi yon Dye de pwodij. N ap sèvi yon Dye ki konn fè mirak. E Bondye kapab. Mwen menm m se yon mirak. I am a miracle. Yes, sir. E pa isi sèlman m mouri non. It's not only here in the state I died. M ap fè pratik mouri lontan. I've making practical death very long time. M ap fè pratik mouri lontan. I've been practically die very a long time ago. M te gen yon legliz. I had a church. Nan yon zòn ki rele Mache Kana. In a zone called Mache Kana. E malerezman, pastè Luc pa t konn zòn sa a. Unfortunately, Pastor Luc didn't know this place. Li te gentan pati avan He had left before, m te rantre nan zòn sa a. Before I entered in Mache Kana. Epi, konbyen moun la ki konn Mache Kana? How many people know Mache Kana? Oh, ok, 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 ok. M gen twa temwen la. I have two witness. Ok, ok, ok. Mwen te genyen yon legliz la. I had a church over there. Epi, And m pa t vizite legliz la plizyè fwa. I never visited the church. M pa t vizite, vizite legliz la pandan lontan. It's been a while I didn't visit the church. Epi pastè a te And the pastor, nou te nan yon reyinyon dinyon. And we was in a union meeting. Pastè a di mwen, And the pastor told me, men ou pa vizite nou kèk jou. It's been a long time since you came. M di bon, dimanch yo pa fasil pou mwen. I said, the Sundays are not easy for me. Li di m ap, oh, e si m ta òganize yon sèvis pou ou If I nan organize jou de a semèn? service, a weekly service, Epi li òganize sèvis la. He organized a weekly service for me. Li pran yon jou mèkredi. Took a weekday on a Wednesday. Epi li òganize sèvis la. And he organized the service. Epi And lè when mwen leve mèkredi maten, I got up on Wednesday morning, m ale nan sèvis la. I went in the service. Konbyen moun ki konnen How many people know lè w avan w antre Mache Kana, ou travèse yon rivyè? When you get to Machekana, you have to cross this river. Ki non rivyè sa? What is the name of the river? Hein? Hein? Fer à cheval. Fer à cheval. Se pa Fer à cheval. Rivyè sa al tonbe nan Fer à cheval. Is river fall in Fer à cheval? Ou pa konn non rivyè a? You don't know the name of the river? Epi lè m rive devan rivyè a, As I got to the river, ou pa konn non li, m pa bezwen di w. If you don't know the name of the river, I don't have to tell you. Donk, lè m rive devan rivyè a, As I got to the river, li te fè lapli dans la soirée. It was raining the night before. Epi machin m t ap kondwi a, And the car I was driving li pa ka travèse rivyè a. couldn't traverse the river. Paske dlo a te wo. Because the water was so high. Epi mwen jwenn de ou twa òm ki t ap travèse rivyè a. And I found two or three men that was crossing the river. An fèt, yo te la pou ede moun travèse rivyè a. People to cross the river. Pou ba yo yon ti kòb. So they could get some money from them. Epi m peye mesye yo. I paid those men. Epi yo ede m travèse rivyè a. They helped me to cross the river. Men sèvis la t ap kòmanse a 10 è. But the service was gonna start at 10 o'clock. Epi And sa te pran m yon ti tan. It took me a while. Li pran m apeprè 45 minit. It took me about 45 minutes pou m rive nan legliz la. To get to the church. Epi lè m rive legliz la, As I get to the church, m te yon ti jan an reta. I was a little bit late. Paske Because m te oblije kite machin nan. I have to actually leave the vehicle bò rivyè a. Next to the river. Donk, lè m rive nan sèvis la, As I get to the service, tout moun yo te byen kontan. The people was very happy. Epi mwen rive. I was there. Epi sèvis la te kòmanse. And the service start. Epi pou fè yon istwa long vin kout, To make the story short, lè yo remèt mwen sèvis la, when they give me the service, m sonje sa tankou jodi a. I remember this as today. E mwen li nan 1 Korentyen chapit 10. I read in First Corinthians, the 10th chapter. Epi m kòmanse li vèsè yo. I start to read those verses. Epi m pati sou do. And I fall in my back. Epi, men Bondye resisite m. But the God Bondye voye m tounen. God sent me back. Epi mwen, m pa konn pou konbyen tan m te la. I didn't know for how long I was there. Men m te la pou yon long dire de tan. But I was there for a long time. Paske nouvèl la te gentan rive. Because the news got to sou gran wout la kote m te sòti a. Great route where I came from. Paske pou moun ki konn Mache Kana, For those that know Machekana, m te jiskanwo. I was all the way up there. Nan bouk la, In bouk pa la. Dèyè, pa andeyò bouk la. Epi nouvèl la te gentan rive nan bouk la. The word got to ke mesye yo te wè k t ap pase talè a, The man that was passing there li mouri anwo a. Earlier, he died up there. Donk, lè m te leve, When I rise, m jwenn tout moun ap kriye. Everyone was crying. Tout legliz la ap rele. All the church was crying. Ou konnen moun andeyò, You know those people in the country, moun mare vant yo, they girded their loin, epi y ap kriye. They was crying. Kòman m te resisite? How did I revive? M te kouche I laid there sou nat la. In the night. Epi, And se tankou yon rèv. It's as I was dreaming. M te wè. I saw. Premyèman, First of all, moun antoure m. People that was surrounded me. Men m pa t ka vire tèt mwen pou m gade I couldn't turn my head to look at the people. Men moun te wè yo, se te yon mas moun. But the people that I saw was a mass of people. Anpil, anpil moun. There was a multitude of people. Ke ou pa ka konte. That you cannot count. M te wè. I saw. Osi lwen ke zye m te ka wè. As far that my eyes could see. M te wè moun yo. I saw the people. Devan m nan. Before me. Epi. And. Men m te wè moun sa yo. And I saw the people. Yo se bèl, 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 bèl moun. They was beautiful people. Epi m di tèt mwen. And I said to myself, Kòman m pral fè viv a moun bèl sa yo? How am I going to reside with those beautiful people? Epi mwen menm mwen diferan pami yo. And I'm so indifferent from them. M di m p ap ka viv nan mitan moun sa yo. I said, I cannot reside in the midst of those people. Epi pandan m ap di sa, As I was saying that, mwen leve zye m nan lanmò a. I lift my eyes from the death. Mwen wè yon nyaj. I see a cloud. Anfas mwen. And before my face. Epi m wè nyaj la. And I see the cloud. Gen yon moun k ap fòme ladan l. There was a man that was forming in a cloud. Moun nan pa t fòme. The person was not just forming. Toudenkou. Instantly. Men ofireyamezi. But from time to time. Moun nan fòme. The person was forming in a cloud. Men moun nan rele nan tèt mwen. The person shouted in my ears. Li mande m, sa w vin fè la? What are you here for? Kisa w vin fè la? What are you doing here? Mwen gen travay mwen ba w pou fè. I have a work I given you to do. Anba a ou poko fè yo. Down there you haven't done it yet. Retounen. Return. Pou al fè travay mwen. Come back and get my job done. Epi, And se la m kòmanse. And it was there I started. I start to be strengthened. M kòmanse vle jwe dwèt mwen. And I start to play my fingers. M pa kapab. I couldn't do it. Mwen vle louvri zye m. I wanted to open my eyes. M pa kapab. I couldn't. M te mouri vre. I was truly dead. Fòs mwen te gentan pèdi. My strength was gone. Men Bondye mennen m tounen. But God bring me alive. Lè m leve men m. As I raised my hands, finalman m pran fòs. Finally I took strength. Mwen louvri zye m. I opened my eyes. Mwen jwe dwèt mwen yo. I played my fingers. Epi fòs vini. And strength came back. M ka leve dra a. I could remove that sheet sou figi mwen. Upon my face. Epi moun yo wè m leve And those people see that I lift the sheet from my face. Epi se lè sa a moun yo kòmanse rele. And those people start to shout more. Paske m te mouri. 'Cause I was truly died. Mwen revni a la vi. And I came back to life. Donk, jwèt mouri a. The game of death. Lanmò ap fè yon vye jwèt avè m. Death is playing a game with me. Nan lopital la, In the hospital, isi, over here, m tande m te mouri. I heard I was dead. Menm de fwa. Two times. Men Bondye mennen m tounen. But God brought me back. Donk, m pa okipe lanmò ankò. I am not occupied by death anymore. M p ap kache pou lanmò. I'm not hiding for death anymore. M pa konn si nou konn istwa sa a. I don't know if you know the story. Gon nonm ki te pè lanmò. There was a man that was afraid of death. Epi lanmò te dèyè li. And death was behind him. Lanmò chèche l plizyè fwa. Death searched for him many times. Men l pa ka jwenn li. He couldn't find him. Epi yo t ap fè yon fèt. And they was making a party. Epi yo envite anpil moun. And they invited a lot of people in the party pou ale nan fèt la. To go to the party. Epi lè lanmò vini, As death showed up in the party, yo envite l vin devan. They invited him to come in the front. Li di li p ap chita devan. I am not going to sit in the front. Epi li te gen yon vye bwat katon dèyè a. He had a cotton back there. Li fè yo kouvri l dèyè a. They covered him back there in the cotton. Epi And lè nèg li te bezwen an antre, when the man that he wants showed up, li di, he tell him, yo ba l chèz pou l chita. They give him a chair to sit down. Li di l p ap chita. He said, I am not going to sit down. Men l pral chita sou bwat katon. But he's going to sit down on the box of cotton. Kote lanmò ye a. Where death was. Epi lanmò te jwenn li jou sa. And death find him that day. Donk, nou pa bezwen pè lanmò. Don't be afraid of death. Kèlkeswa kote w ye, l ap jwenn ou. Whosoever you are, it will find you. Ou pa ka kache pou li. You can't hide from it. Men l ap jwenn ou. E nou pran desizyon sa pou ke nou onore ansyen yo avèk yon plak, men ki tradui kèlke mo de rekonesans, kapab li li. Donk, e premye a, donk, se ap atribye a Pastè Préval Méritil. Honneur et mérite au pasteur Préval Méritil pour ses 50 ans de sacrifice assidu de son ministère au service du peuple de Dieu. Amen. Le 20 avril 2017. 29 avril 2017. Les ministres de Léogâne. Alléluia. Merci Seigneur. Beni, nou beni. Mèsi.